Hello, welcome to my channel, you guys. So, byenveni nan chanèl lan. Si ou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, ale abòne. Epi, si ke ou renmen tout sa ke m ap di yo, ale bay yon thumbs up. Epi, si ou genyen comment pou fè, ale anba, ekri comment yo, epi m ap reponn ou. E tou, si ou ta vle voye yon mesaj tou, ale nan inbox mwen, voye mesaj lan. Ale nan email mwen, voye mesaj lan, epi mwen ap fè repons. Ok, jodi an de kisa m te vle pale? Jodi an m te vle pale de motivasyon. M te vle pale de kijan yon moun ou ka motive tèt ou. Paske defwa, pwoblèm lavi an, strès, espesyalman lè w ap viv nan lòt peyi, li mèt se peyi pa w lan, defwa tèlman gen strès, ou bliye pou kisa w ap viv. Ou bliye ki, ou pa gen yon rezon. Ou leve chak jou, ou leve w ap viv, but ou pa gen yon rezon why ou an vi. So, jodi an m te vle pale de sa, paske, tankou mwen menm m ka pran yon egzanp, mwen menm motiv mwen nan vi an se pitit mwen. Pitit mwen se motivasyon m. So, lè m leve, menm si kòmsi lè m dekouraje, nou tout la gen de jou nou leve, nou leve nan move side kabann nan. Nou leve nou, like they said it in English, you wake up on the wrong side of the bed. So, lè w leve, ou konn leve, ou boulvèse. Ou boulvèse, ou like, ou dekontwole, ou pa menm konnen poukisa ou fache, ou pa nan po w. But, a la minit ke w sonje ke w gon motiv, ou gen travay pou al travay, oubyen ou gen lekòl pou ale, oubyen ou gon bagay ke pou regle, a la minit ke ou gen motiv sa, ou, swa se pitit ou, swa se yon paran, swa se yon lòt bagay nan vi an ki se motiv ou, sa ba w yon fòs, epi ou leve ou fè sa w gen pou fè an. So, rezon ki fè m pale de motivasyon, se paske anpil fwa, espesyalman nan kominote nou an, espesyalman nan kominote ayisyèn nou an, ansanm avè nou menm k ap viv nan lòt peyi isi, ansanm avè nou menm k ap viv Ayiti, nou gen anpil strès. E Ayisyen, defwa, strès nou plis, lè nou gen strès, w ap wè anpil Ayisyen gen high blood pressure, gen pwoblèm tansyon, yo fè sik, paske se jan nou pran swen strès nou yo. Anpil fwa, espesyalman lè w ap gade granparan nou yo, paran nou yo, lè yo strese, yo fache, se pa moun kòmsi ki pran tan pou tèt yo, se pa moun w ap wè ki pran vakans. Lè yo pran vakans lan, y al Ayiti, se raman y al Ayiti, se plis pwoblèm la y al wè, se fanmi y al ede, se pa kòmsi la moun ki pran vakans pou wè yo vrèman, like, pran swen tèt yo. Se legliz y ale, se nan priyè yo kwè lè yo gen yon pwoblèm. Yo pa kwè nan counseling, nou pa kwè nan bagay sa yo, nou pa kwè ale nan terapi, yon seri de bagay sa yo. So, rezon ki fè m vin pale de sa, se pou m montre w ke gen anpil strès deyò a, gen anpil pwoblèm deyò a ke chak jou nou andire, epi jan de pwoblèm sa yo, se yo menm tou ki vin fè nou gran, se yo menm tou ki vin fè nou gen fòs. Nou menm Ayisyen, nou gen anpil fòs. Malgre tout sa nou pase, pwoblèm politik, pwoblèm natirèl ki pase nan peyi an, tankou tranbleman de tè, jan de bagay sa yo, lè se pa tranbleman de tè, se inondasyon, nou toujou gon pwoblèm, pwoblèm ensekirite. Tout jan de strès sa yo, defwa yo pote w, yo pa menm rann ou kont. E defwa w ap viv, ou pa gen yon motiv, ou pa gen yon bagay ki pou fè w gen anvi viv. M ap mande w, pandan m ap pale avè w la, panse. Panse avèk yon bagay nan vi an. Kisa nan vi an pou ou ki chè anpil, ki ka pouse w pou fè w travay di? Ki bagay kòmsi la, a la minit ke w panse avèk li, menm si w pa t ka leve nan kabann ou, w ap leve. Petèt se yon mari, petèt se yon pitit, petèt se yon frè, yon ti frè, yon ti sè, like, nenpòt bagay la. Rezon ki fè m di sa, paske anpil fwa, espesyalman m wè sa anpil nan isi, ou konn ap gade mèt se jèn nan ki vin isi, li gen opòtinite pou l al lekòl, li gen opòtinite pou l regle anpil bagay. Defwa li pa, li konfòtab ansanm avè viv lan, l ale l fè yon 8 èdtan travay bay blan, oubyen l fè yon 12 èdtan travay, oubyen l fè 2 djòb, epi li konfòtab ansanm avèk sa, li pa bat pou li fè plis. Lè ou fè jan de bagay sa yo, ou sanse viv san yon motiv. Kisa w fè pou tèt pa ou? Yes, ou leve ou fè 8 èdtan w al travay, pa vre? Ou fè 12 èdtan w al travay, ou bay blan lè an, ou fè kòb kay ou, ou fè kòb bil ou. But kisa kòmsi la ou fè pou tèt pa ou? Kisa w ap travay pou tèt pa ou pou ka di konsa, sa se pou tèt mwen, m ap fè tèt mwen kado sa. Men ki sou kisa m ap travay. Kòmanse gade sou jan de bagay sa yo. Paske jan de bagay sa yo enpòtan anpil. Jan de bagay sa yo enpòtan anpil pou fè yo. Pou travay sou motiv ou, pou travay sou goal ou, pou travay sou rèv ou. Nou tout sipoze gen de bagay nou vle travay sou yo. Chak ane, yon moun ta sipoze gen yon lis yon bagay ke ou vle acheve. Dèfwa kapab se yon kay ou vle achte, dèfwa kapab se sou kredi ou vle travay si w ap viv isi. Ou menm ki Ayiti, kapab se lekòl ou bezwen fini, oubyen ou bezwen kite peyi an, oubyen nenpòt sa li ye a, but ou gen yon bagay w ap travay sou li. Gen yon bagay ke w ap, oubyen w ap chache yon djòb, nenpòt moun nan. Nou chak la gen yon bagay ke n ap travay sou li. So, m vle ke, m ta renmen plis wè ke jèn nou yo, like, yo fè, yo plis evolye nan sans sa yo, travay sou sa yo gen pou yo fè, paske lè m ap gade m wè social media yo gen anpil, like, jèn nou yo, nou gen anpil entènèt an Ayiti, m gen enpresyon. Paske m wè jèn yo vrèman involve nan kesyon medya, nou keep up ansanm avèk tout sa k ap going on, but èske w keep up ansanm avèk vi pa w? Èske w keep up ansanm avèk al aprann yon bagay? Èske w keep up ansanm avèk kisa ou vle devni nan 5 an ankò? Èske w keep up ansanm avèk kisa ou vle acheve nan yon 10 an ankò? You konprann? Paske yon bagay m toujou di yon moun, espesyalman yon moun ki vini nan peyi an, m ap viv USA, so pou yon moun k ap viv nan Etazini, peyi an p ap ba ou, li p ap jis ba ou, se ou menm ki pou travay, se ou menm ki pou fè demach ou. Yes, gen opòtinite, but pa gen yon moun k ap vin nan pòt ou ki pou di w, hey, men, al lekòl, hey, m ba w sa. So, ou toujou bezwen travay, ou toujou bezwen, malgre sipò an la, but fò ou menm tou ke ou vle sipò an tou pou kapab travay sou li. So, gen anpil fwa, nou konn genyen yon seri de pwoblèm, kòmsi gen moun nan ki vini, dèfwa se pwoblèm papye l gen, gen moun nan ki vini, li gen fanmi, oubyen li gen lòt fanmi Ayiti l ap pran swen, l oblije fè plizyè djòb, pou ke li ka pran swen vi li, sa konn anpeche pou l rive yon seri de kote. But ban m di w jodi an, aprann yon bagay. Li mèt se yon certificate. Li mèt se yon bagay kòmsi, like, w aprann pou 6 mwa. Li mèt se yon bagay teknik. Li mèt se yon bagay, ou menm ki isi, like a technical school, ou menm ki ap viv Etazini, ale nan technical school. Ale nan aprann yon bagay. Ou ta renmen, like, travay a ti granmoun, pran CNA an. Pa rete HHN, pran HHN, ok? Pran CNA an. Ale pi plis. De tanzantan, fè yon pa plis. Ou menm ki jèn isi, ou vin isi, ou ka peye klas, ou ka travay, ou peye ti klas ou. Ale peye ti klas ou. Pa gen financial aid, peye ti klas ou. Ou menm k Ayiti an tou, ou ka chache yon bagay, ou aprann fè yon cheve, aprann fè l. Ou wè se zong lan ou ka aprann fè, aprann fè l. Ou wè se nan inivèsite a ou jwenn yon moun k ap ede w ansanm avèk li, go ahead and do it. Paske ou wè sa ki nan tèt ou, ansanm avèk sa ke yon bout papye ke ou gen nan men w, se pou ou li ye. No one can take that away from you. It's yours. So, I just want you guys to have, like, a self-reflection. M vle nou kòmsi, like, nou panse, paske dèfwa, anpil fwa, nou ap gade, like, anpil fwa tou ki fè, anpil fwa an Ayiti, nou konn gen sa yo rele anbisyon. Ou konn wè moun nan konn gen anpil anbisyon lakay li paske l ap gade yon lòt moun avanse, epi li menm li pa avanse, yon seri de jan, epi moun nan gen anpil anbisyon lakay li, but ou menm, kisa w te fè? Ki demach ou te fè pou te retire w nan sitiyasyon ke w ye a? Lè w wè moun sa, ou wè moun sa devni yon bagay, ou wè moun sa fè yon pa avan, epi ou like, oh, entèl, entèl avanse, poukisa bagay pa ka mache pou mwen tou? But èske ou konnen depi ki lè moun sa t ap fè yon seri de avansman? You know? So, m vle kòmsi, like, you guys do a self-reflection. You have to, like, look within yourself. Gade andedan w, gade nan ou menm pou wè kisa m pa travay lakay mwen. Kisa m ka fè pou tèt mwen. Kisa m bezwen travay pou tèt mwen. Paske chak jou ou ka aprann. A la minit ke ou poko mouri ou gen sante, ou ka aprann. Ou ka aprann yon bagay new. Chak jou ou ka aprann. Paske sa w wè la a, li gen anpil memori ladan. Li gen anpil espas ladan. Menm jan ke nou gen ase espas pou nou sou Facebook, nou gen ase espas pou nou sou Instagram, nou gen ase espas pou social media yo, pou nou kòmante, pou nou keep up ansanm avèk tout lòt ti bagay sa yo. Konsa tou gen ase espas tou pou aprann yon new bagay pou vi w. So, I'm gonna keep the video short. Next time, m gen plis enfòmasyon pou nou. Rete branche sou chanèl la paske nou gen anpil bagay nou ka pale de yo. Nou gen anpil bagay ke antanke jenès ayisyen nou kapab avanse ladan yo. Espesyalman nou menm ki nan dyaspora, nou gen bagay ke nou kapab aprann, nou kapab aprann jèn sa yo ki Ayiti ke dèfwa yo gen seri de obstak ki anpeche yo avanse. Ou menm ki gen chans lan pou avanse, go ahead honey, you got it boo. So, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, you guys. Si tout sa m di yo ou santi ke yo reflekte nan vi w e ou ka fè efò ansanm avèk yo, ale renmen chanèl lan, ban m yon thumbs up, yeah, go ahead. Epi subscribe oubyen abòne nan chanèl la, epi ban m like, mete comment, an nou kenbe comment yo pwofesyonèl. M konnen nou menm Ayisyen dèfwa n dezòd, we not doing this, okay? So, renmen chanèl la, you guys, epi abòne, m gen anpil lòt, ekri ki comment de kisa w ta vle m pale, de ki eksperyans, epi mwen menm pou m ka fè videyo yo, pou m ka pote anpil enfòmasyon pou nou. But avan tou, renmen chanèl la, abòne, epi m ap pote plis enfòmasyon pou ou. Sa ap ban m plis motiv, just like we talk about it, sa ap ban m plis motivasyon pou m pote anpil enfòmasyon pou ou. Si w pa ban m motivasyon pou m ba ou de sa ke m konnen, epi pou mwen menm pou m aprann de sa ke w konnen, m p ap kapab pote plis pou ou. But si w ale, ou renmen chanèl la, ou di m kisa w renmen, ou di m kisa m di nan pawòl yo ki reflekte ou menm, ki kòman w panse ke ki konsèy m te ka ba ou, I'm not the best, but m ka motive w. I love you guys. Bye!.